klas ou la, lè m antre la, fò m ta byen konyen. Bon, m ap esplike w sa. Pale sou WhatsApp, epi m vin di l konsa ke mwen deside ba w marenn pitit mwen. Mwen tèlman vle amitye an vini, ok, paske li se yon aktris ke m renmen anpil, epi mwen menm mwen renmen domèn sinema. M gentan konnen depi l vini n ap kolabore nou. Sou la, lè m antre la, fò m ta byen konyen. Bon, m ap esplike w sa. Pale sou WhatsApp, epi m vin di l konsa ke mwen deside ba w marenn pitit mwen. Mwen tèlman vle amitye an vini, ok, paske li se yon aktris ke m renmen anpil, epi mwen menm mwen renmen domèn sinema. M gentan konnen depi l vini n ap kolabore nou. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen pral gen zen. Mwen sou la, lè m antre la, fò m ta byen konyen. Bon, m ap esplike w sa. Pale sou WhatsApp, epi m vin di l konsa ke mwen deside ba w marenn pitit mwen. Mwen tèlman vle amitye an vini, ok, paske li se yon aktris ke m renmen anpil, epi mwen menm mwen renmen domèn sinema. M gentan konnen depi l vini n ap kolabore nou epi n ap frape. Yeah. Kounya la menm, epi li rete li di m nan mardi l ap vini, m di pa gen pwoblèm. Epi byen ke li pa t genyen yon ke pyès, li te bezwen yon moun pou l te vini. Epi m di mwen gen yon moun m ap fè l vini ki se yon mesye yo rele Miguel, m toujou vwayaje ansanm avèk li. E talè, mesye sa se yon faktè? Wi. Kounye a mwen toujou vwayaje ansanm avèk li, men li menm li gen lòt moun toujou, li ka fè manzè an kontak avèk avè l pou vini. Kounye a m pale avèk Miguel epi m voye kontak Miguel lan ba li. Kounye a menm kote an, pou l vini, li pa t gen pyès pou l te vini. Epi fwontyè te fème, te gen pwoblèm. Egal, lè ke li vini an, men mwen menm mwen te pale avèk mesye a, m di silvouplè, li se yon aktris, pa kite l kole a moun pou mwen, vin avèk li byen, pote l ban mwen lakay mwen. M pale avèk yo byen. Li, mwen tèlman pale avèk yo, m menm fè l voye nimewo plak machin nan ban mwen, mwen gen foto plak machin nan. M di pou si w ta gen yon pwoblèm, pou m konnen kijan m ap jwenn ou. E menm kote a li rele m nan kòl videyo, li di makomè si w wè jan m pase. Li di konsa ke se sou lanmè m ap pase la wi, sou bato yo pase avè m. M di kisa? M di mwen menm depi m konn moun ap vin Sendomeng m poko janm tande sa pou moun ap pase sou lanmè. M di pitit kouvri tèt ou avèk yon, kòman dirèj, m te wè l gen yon djakèt nan ren li. M di l kouvri tèt ou paske si yon fanatik w la, m pa kache di w pitit y ap voye w sou rezo sosyo sa w tande a ou mele. Bon, e lè w pale de pase sou lanmè, e m pa vrèman konnen, paske mwen lè m vin Sendomeng, m toujou pase nan fwontyè Elias Piña. M pa konn wè lanmè ladan l. Lè w pale de pase sou lanmè, nan ki zòn yo te pase menm? Bon, m pa konnen non, paske m pa konn fè wout la, e sèl li ki ka di w nan ki zòn li te pase, paske w konnen li te vini. M di w premye fwa m tande sa. Ok. Abi, m pa konnen. Ou konn fwontyè ki gen lanmè? Non, m pa twò konn sa non. Bon, m panse gen rivyè, men m pa kwè, m pa konn lanmè. Sou lanmè, nan ti bato. Antouka, ann pase sou sa. E kòm nan moman an, se vre, e fwontyè te fèmen, de tout fason, li pa t ka antre legal. Men nenpòt jan sa ye, li t ap toujou pase ilegal, paske fwontyè te fèmen, pa t gen moun ki te ka tcheke, pa t gen moun ki te ka fè anyen. Paske m sonje, e nan moman fwontyè te fèmen an, m te al Ayiti. M pa t vini nan avyon, m t ap vini se sou machin m te vini. M te pase, yo, m te pase ilegal de tout fason. Paske l pa t ouvè pou pyès moun. Ke w te gen rezidans, whatever papye w te gen an, se ilegal ou t ap toujou pase. Èske se sa k te koz li te pase ilegal oubyen jan w di a efektivman wi se papye li pa t gen menm? Wi li pa t gen papye paske li pa t ka tann Ayiti, li di w li pa ka sòti, moun ap nwi li, depi l ap mache nan lari, li gen strès, moun ap joure l pou rezo, pou foto l yo te lage a, li pa santi l ka rete ankò, ou konprann? Egal, mwen menm ki te kontakte l pou l te vini an, se yon gwo gras mwen te fè pou li, paske li te tou bezwen vini, li pa t gen kote pou l te desann. Egal, l annik vin jwenn avè m, li pa menm tann yo fè pyès li, li pa menm tann pou l fè paspò li anyen, epi li vini. Ok. E ou pa gen ide de konbyen vwayaj sa a te koute, kòm moun nan se te ou ki te refere l li? Li te peye 3000 dola, 3 ou 4000 dola pou m pa bay manti, men ant 2 sa yo. Ah, bon, m panse kanmenm 3 a 4 mil dola ayisyen. 3 a 4 mil dola ayisyen se yon kòb ki pral evalye 200, 250 a 300 dola, pa vre? Yon bagay konsa. M panse kanmenm li peye nòmal. Sa vle di, pou moun k ap kritike sou rezo, Widiana pa gen papye, li pa gen sesi, li pa gen sela, kòb sa l peye a, se kòb kòmsi ki te ka fè l rantre legal. Paske viza a, m kwè viza a nan 200 a 300 dola. Sa pral depan de kibò w ap mete l. Ok. E. Avè l pou l te vini, bon, m wè se yon bagay ki fèt brèf. Paske nan moman yo ba w kontak Widiana, se menm moman sa, Widiana te nan pil bri Ayiti, foto te pran lari, tout bagay sa yo. Sa vle di se pa yon bagay ki te gen, se pa yon planifikasyon ki te gen anpil tan depi l fèt. Kòman planifikasyon sa te fèt? Èske w te pale avèk mari w dabò? Oubyen èske nou te gentan gen yon plan depi avan sa pou Widiana? Nou tou pwofite okazyon an, pandan l nan bezwen sa, nou ofri l li. E men kòman sa ye, lè ke m fin pale avèk Niki, Niki te di m li gen pou l antre, mwen menm m al pran kontak lan pou m te pale avè l pou l te vini. Epi menm kote a m pale avèk mari m. Ni a m di l konsa ke Wildiana ap vini wi. Bagay, m pran kontak la pou m ka pale avèk li. L ap vini, li di oke pa gen pwoblèm. Okontrè, li pa t menm konn pale avè l menm. M konn di m ap ba w nimewo l wi pou pale avèk li paske li bezwen, li te menm di m voye foto fanmi an pou li. Epi m voye foto pitit mwen, mari m ba li. Epi kounya la menm li felisite m. Epi lè kounya la menm li kòmanse ap pran, lè ke mari m bezwen mete, mari m te bezwen plis, kòman yo di sa? Ok, lè nou fè prank yo, m bezwen kontakte li, epi se li menm ki lage pou nou, epi pou nou ka jwenn plis views, ok? Epi, ok, yes, li ba nou kominote, paske se yon moun ki pa gen pwoblèm avèk sa. Kounya la menm, epi m di, ou pa di Wildiana mèsi, bon m ba w nimewo l non pou pale avè l. Li di non, m pa bezwen kontak, epi l tèlman te konn sa l ta pral fè wi. Li di non, m pa bezwen kontak li non, sof ke ban m telefòn ou an, m ap di l mèsi, epi m ba l telefòn mwen, li voye voice ba li, li di mèsi makomè, m te kòmanse fè l ap rele l makomè, yo kòmanse abitye l, men nan telefòn mwen, men yo pa t gon kontak vrèman. Dirèk. Ok, men kòman sa te ye, ou se yon moun kòmsi ki nan sinema, ou abitye gade feyton Widiana fè, e mari w, m panse l te nan kay la avè w tou, l abitye gade. Èske pafwa lè mari w ap gade feyton avè w, ou menm n ap gade Widiana, èske w pa konn wè kòmsi mari w kèlkepa li gen yon santiman pou sa l ap gade nan televizyon an? Non, okontrè, se mwen menm chak lè m wè li, m di a, wè demwazèl sa, fò m wè avè l kanmenm, paske m twò renmen wè l, fò m jwe avè l. Men li ka te genyen l tou m pa t konnen. Ok, ok, li pa t janm demontre w sa. Men ou menm ou pa t krent e nan pyès sans pou te aksepte kòmsi yon jèn fi ki anfòm konsa, ki gen foto l toutouni k ap sikile sou rezo sosyo, paske nenpòt gason ka tonbe la, depi w ap wè foto, yon pakèt bagay ka rive. Ou pa t krent pou te fè jèn fi sa vin desann lakay ou pandan w ap viv a mari w? Non, m pa t krent non, m pa t panse a sa ditou, paske lè w ap gade Wildiana w wè l sanble yon moun. Ok. M pa t panse. Bon, jiskaprezan se yon moun? Bon, wi. Ok. Yeah. Kisa k pral koz tout diskisyon sa yo, tout bwi sa yo ki eklate sou rezo yo? Widiana bay yon vèsyon, lòt moun bay vèsyon sou rezo, yon pakèt moun ap bay vèsyon pa yo. Sa vin koz kòmsi moun k ap swiv la, moun ki vrèman bezwen konn kisa k pase a, li vin nan konfizyon, li pa ka konprann kisa k pase efektivman vre. Èske w ka klarifye pou nou sa k pase a, kisa l ye? Ok. Kòm mwen wè anpil moun sou nèt la ap di se bòz, men e pa fòt yo, Wildiana tout di se bòz. Non li pa bòz. Mwen menm mwen potko janm di anyen, m potko janm pale, m potko prè pou m te pale. Ebyen men kòman bagay la ye, Wildiana avèk mwen nan kay la. Epi detanzantan l ap ekri m mesaj. Men mari m tou pandan yo tou lè 2 nan kay la y ap ekri m. Men lè y ap ekri m nan, Widiana nan lari, li sòti avèk yon, avèk Demi si m byen kwè. Epi li te sòti avèk li, l ap antre, depi nan wout la li ekri m. Epi li te sòti avèk li, l ap antre, depi nan wout la li ekri m. Li di, makomè, m tèlman sou la, e lè, m tèlman sou la, èske m ka di sa l te di m nan? Ok. Li di konsa, makomè, m tèlman sou la, lè m antre la, fò m ta byen konyen. Kounya li fin ekri m, mwen menm mwen e pale m ap pale hein, ou di m li fin. Moun k ap edite ap jere sa pou nou, ou mèt pale. Li fin ekri m, epi menm kote li fin ekri m nan, l al ekri mari m, epi telefòn nan te nan men m. Li di konsa, ou konn sa k pase, ou wè m, ou wè jan m sou a la, ou wè lè m ap antre la, degaje w pou konyen m byen konyen. Sa vle di, li te di w sa, lè l antre fò l byen frape, se te avèk mari w. Oubyen li te gen dwa di w sa. Li te gen dwa di w sa antanke fi menm jan avè l, ou te gen dwa fè yon tchèk pou li. Ok, m panse, paske, wi. Paske se yon moun depi w wè l fin fimen, li menm tout kote l pase l jwenn, li pran. Widiana fimen? Yes. Lè w pale de fimen, sigarèt? Non, non, bòz. Okontrè, mwen gen pwoblèm sa avèk li paske li fimen nan figi pitit mwen, mwen pa t la, byen ke yo pa t ap fè l devan m. Paske mwen menm, mari m konnen m pa renmen sa. Menm moun k ap fimen pa ka fimen devan m, mwen pa fimen. Sou la, lè m antre la, M bwè defwa, m pa bwè tou pou m sou. Ou konprann? Li fimen nan figi pitit mwen depi lè a, sa se pi gwo pwoblèm mwen ansanm avè l. Non, men m panse gen nan youn kanmenm ki koupab nan ka sa, paske Widiana vin isit, li pa vrèman konn isit, e nan sa k gen rapò avèk bagay pou moun fimen, se pa bagay ki vann lib. Widiana pa konn anyen isit, si pou l jwenn li, sa vle di, se nan youn ki fasilite l. M pa konn si w konprann. Non, ebyen ou konnen li plen zanmi isit, lè l sòti la, li sòti, li konn sòti pou kont li, li antre, ba m sot di w la, li sòti, li antre sou tou sou. Epi menm kote a l ap di mari m konsa, li anvi fè bagay, lè l antre la fò l fè bagay avè l byen fè bagay. Epi telefòn nan te nan men m, move chans pou li, m voye voice ba li, m di e pa avèk mari m w ap pale, se avè m w ap pale, dezole. E kisa l di w? Epi kou l antre, l antre tou sou. Li fèmen, li fè pòs sou l. Lè l antre, l antre tou sou. Sou ki moun li vin tonbe? Sou mwen tonbe blop. M te gon panye rad kote m nan, m fin sot pran rad m ap lave, epi panye a tou kraze. Waw. Men, e nan lè mari w vin wè mesaj sa a Widiana voye a, ki reyaksyon l? Li pa di anyen, e pa moun k ap pale l ye. Li anba chal, li pa di anyen. Ok. Men l wè l. Men, e jou a pase, sa l te anvi a, l pa jwenn li? Bon, li pa jwenn li, men l te vin jwenn li. Paske mwen leve, m pa t konn ki jou l te ye, a 2 zè di maten, ti pitit la, m gen youn nan timoun yo ki leve, li pran tan m nan dòmi an. Kounye a, lè l pran tan m nan dòmi an, epi lè m gade m wè, m leve m pa wè, m pa wè mari m kote m. Kounye a m di, o. Epi lè m kanpe, m wè li menm k ap sòti anndan chanm nan avèk boksè sou li. Kounye a m antre anndan. Lè m antre m jwenn Wildiana sou kabann nan toutouni. M di sa k pase sa Junior te vin fè kote w la la? O m pa konnen non e dòmi m ap dòmi m wè l vin manyen m. M di kòman w wè l ap ou pa konnen w wè w ap dòmi w wè l vin manyen w lan e ou pa t menm leve vin di m sa. Pou jiskaprezan w ap wè m gen mesaj la la. Lè li wè m pa di anyen rezon k fè m pa di anyen nan mitan nwit lan mwen te gen etranje fanmi m ki sot Ayiti ki desann lakay mwen, m wè si m al pale sa l ap trè lèd. E menm kote a m antre m moute kabann mwen m kouche. Li ekri m. M di, m pa gen anyen non, sof ke m gen etranje lakay mwen, m p ap di anyen. Li di, ou pa di, ou pa mande l sa l te vin fè anndan? M di, wi, m mande l, men sof ke li pa di m anyen. Ou konprann sa m di w lan? Mwen di, mwen mande l, li pa di m anyen, li pa reponn mwen. Li di an li pa reponn ou, li di, ou pa wè m te fèmen pòt la aprè m te lòk li, e pou l pa t antre anndan ankò, wi, pou l vin met men sou mwen. M di, non, depi l te gentan wè. Men pou mwen menm, m panse manzè se yon bagay serye, m'en timoun yo se afè yo sot byen fè, epi li reziye l, li mele lòt la. Waw. E jiska prezan la, ou gen mesaj sa yo kote li te di w li sou, li di w l ap vini, li bezwen frape, tout bagay sa yo? Wi, m gen mesaj la. Paske m pa vle, m pa vle kòmsi al nan konfizyon. Èske ou ka ban mwen mesaj yo? Paske mwen menm, m vin la kòmsi pou m klarifye pou nou fanatik yo. M vle kòmsi tout sa k ap di sou rezo yo, sa k verite, ke yo pwouve pou m wè yo. Sa k pa verite pou m wè yo tou. Nou pral gade ansanm. L ap ban m yon ti tan, ok. Pa gen pwoblèm, pran tan w. Mesaj yo genlè anpil. Yeah, mesaj yo anpil. Paske genyen m te save, genyen m pa save. Genyen m fè screen. Alò w ap gade nan sa yo la. Paske genyen mwen te screen. W ap gade la. Paske lè manzè tonbe ap ekri m, pandan wè l ap, m tande l di se mwen menm mari m ki te konnen. Non, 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 manzè ap ekri m li fè m konnen mari m renmen madivin. Mari m vle fè mwen menm, li menm, pou nou fè l a 3. M di konsa ke, men m bat vant li, m ap bat vant li tou. Ou pa konprann sa, li nan kay la ansanm avèk mwen. M ap bat vant li, pa janm wè si e vant li m ap bat. Men gen, w ap wè gen kote m di non, m di, m di m panse ke si mari m te bezwen fè sa, Li t ap rele m pou l mete m chita. Mwen menm si m vle fè l pou li, mwen menm mwen t ap fè l pou li, se pa ou k pou di m mari m renmen madivin. Se yon konvèsasyon konsa m wè la, men jiskaprezan, e poukisa m pa pral di ke se 100 pou 100 verite, paske la sa se yon screenshot li ye, epi m pa ka idantifye, m pa ka gade nimewo a, ok, paske m gen m gen nimewo Widiana, m pa ka gade si se nimewo l la efektivman, paske la se non l ki ekri, men la m kapab wè nan mesaj la, li di w konsa, mwen mande l sa l te gen, li pa vle pale, sa se li menm k ap pale. Sa se lè l sot anndan chanm nan. La li diw mwen dil poukisa sil vle plezi li pa mandew sa li dim fèw vini koumanse enjoy epi lap vini epil mandew èske wap vini ou dil konsa lèl sou sa lè mariw sou sa lap mete w chita poul pale avèw ok kounya l diw li dil li pa vle ok Men manzè te plis sou sa ke misye sou sa. Ok. Men la èske èske ou konfime ke misye kòmsi te gon antant konsa avèl vre? Wi wi te gon antant paske misye vin dim sa tou. Ok. Men èske ou menm kèlke pa ou konn fè yon jès e devan yo ki montre ou gen santiman pou fi? Paske e pa yon bagay m kont li, m pa kont sa. E oryantasyon seksyèl yon moun, se pa yon bagay kòmsi yon moun dwe twò opine sou sa. Sa ka rive men yon fi avè w, li gen santiman pou fi. Sa ka rive yon gason avè w, li gen santiman pou gason. Nou pa ka kont sa, se bagay ki tou natirèl kay moun nan, nou oblije aksepte l avèk sa. Èske ou menm kèlke pa ou gen santiman pou fi? Non. Ok. Men èske ou t ap aksepte fè l si mari w te pale avè w? M pa t ap asepte paske li te di m sa, mwen pa t dakò, ou konprann. Men sa te ka rive tou si m te wè l renmen Widiana, m te ka fè l fè bagay avè l si l te di m li. Ok. Ou santi ou t ap gen bren, ou t ap gen kapasite pou te fè l fè bagay a Widiana devan w? Non. E yo di m sa deja, m pa t dakò. Ou t ap fè l nan yon lòt sans? Tankou ou pa la, epi ou aksepte l fè bagay avè l? Bon, men si m pa la, ok, yo mèt al degaje yo, men mwen menm prezans mwen, m pa t ap dakò sa. Ok. E ou di si l te pale avè w, ou te gen dwa fè l fè bagay avèk Widiana, ou pa t ap gen pwoblèm. Men kisa ki pral bay pwoblèm sa, ki pral mennen separasyon sa? Paske m kwè pi gwo bagay la, se fè bagay avèk Widiana. Èske se sa w te vin aprann ki fè separasyon an vin met pye? Si ou menm ou te ka aksepte pou l fè bagay avè l. Men sa k vin fè separasyon an. Se paske mwen wè yo de a yo met ansanm, yo gentan enjoy yo kont enjoy yo sou mwen nan kay la. Yo kite w la. Epi mwen pat janm okouran, yo bezwen kòmsi safe anndan, yo bezwen legal pou yo fè afè yo pi byen nan vizaj mwen, yo bezwen fouye m nan mitan pou n fè l a 3. Kòmsi y ap entegre w. Y ap entegre m ladan, egal menm lè yo anndan, y ap fè bagay nan figi m la, m konnen yo deyò yo kache anndan, m pap may paske m gentan ladann deja. Yo bezwen legalize tèt yo. Kounye a, lè yo wè m vin pa dakò kounye a, epi yo mete grenn nan dèyè yo, yo di bon, y ap fè l a yo de, epi sa w tande a pou yo mete m deyò. Epi lè m wè sa, mwen menm mwen pete koken, m di bon, kòm mwen te gentan wè sa yo te bezwen fè a, yo pa vle m fè l, epi yo kòmanse ap dòmi deyò. Men dòmi deyò a, si m te dakò, e nou twa ki t ap dòmi deyò, m t ap dòmi deyò a tou. Kòmsi lè l dòmi deyò, l dòmi avèk Widiana? Wi, se avè l li sòti. Li pa dòmi nan kay la. Dèfwa tou m konn di l konsa, w ap sòti, w ap sòti avèk youn nan timoun yo wi. M ba l ti gason an, m di w ap sòti avè l paske w ap dòmi deyò. M gen sa nan men m la, m gen twòp bagay pou m fè, w ap sòti avè l. Epi l tou dòmi deyò avè l. E youn nan rezon k fè nan aksidan an, ti pitit mwen an te nan aksidan an tou. Si e te pou l te mouri, li t ap mouri jou a. Bon, e Bondye fè sa pa t rive. Wi. Èske kounye a, aprè tout chanjman sa yo ki vin genyen, e mari w ap dòmi deyò, bon, èske lè l anndan kay la tou, ou wè afeksyon l te konn ba w, èske l ba w menm afeksyon an oubyen kòman w wè la Widiana anndan kay la? Pa gen afeksyon ankò. Okontrè, m vin dòmi sou kabann, li dòmi nan salon. Li vin pa dòmi sou kabann avè m ankò, e nan salon l dòmi. Lè l nan lari, m pa konnen si sa kabann nan genyen, ki pwoblèm li gen ansanm avèk mwen. Depi lè, bon, m te wè yon mesaj nan telefòn li. Li rete, li pa fè makèt pou timoun yo. M ap swiv, m di sa k pase. Epi lè m al nan telefòn li, mwen wè Wildiana di l konsa ke m ap tann ou wi pou vin fè makèt met nan kay la. Li di non cheri, ou pa wè m pa fè makèt pou timoun yo, ou pa wè m pa fè makèt met nan kay la, se ou m ap tann ale pou m ale avè w wi. Bon, e ban m konfime pou nou, pou nou menm ki fanatik k ap gade, ki pa kwè nan separasyon an, e sa mwen menm m kapab konfime l. Paske aprè m te fin fè entèvyou avèk Widiana, se te yon entèvyou m te fè nan geto, m te gen pou m al depoze l lakay li. Nan lè nou t al depoze l lakay li, machin nou te prèske an pàn gaz, e kote yo rete a vrèman lwen avèk distans kote nou rete a. Nou konnen sa k rele Toque de Queda, Sendomeng, e sa se apati 5 è, tout bagay fèmen. Tout bagay gaz te gentan fèmen, nou pa t ka fè gaz. M pa t vle riske pran lari avèk machin nan pandan peyi a te gentan fèmen pou l t al an pàn avè m. M te kite machin nan ap dòmi, dòmi kote, kot kiyès m ka di? Kot Widiana oubyen kote DG a, m pa konnen. Se menm kote a yo rete. Widiana di m li rete yon lòt kote. Kot DG a? Non, Widiana rete yon lòt kote. Non, m pa konnen si rete lòt kote paske mwen m pa gen yon lè m al nan kay la pandan m kite kay la pou m pa jwenn li. Ok. Nan lè m t ale nan maten, efektivman vre, m te wè madam nan ki t ap bote, ki te avèk machin, li t ap bote, li t ap kite kay la. Sa a, m panse, menm si l te yon bòz, bòz la pa t ap rive jis la. Paske m te wè l, li te akonpanye avèk polisye avè l pou l te pran bagay li ki te anndan kay la. E m panse nou gen kèk foto tou nou kapab mete pou ou. Lòt a. Widiana te anlè a? E wi li te anlè a, li vin parèt. M ta pral fè videyo l. Okontrè m te gen yon bout videyo kote y ap kouri avè l, yo fè l ap kouri nan yon machin. Mari m gentan fè yo kouri avè l paske m t ap fè videyo. M di an m ap bote w vin kanpe devan m. M di m ap fè videyo pou m voye bay fanatik yo pou gen prèv ke w vin kanpe devan m nan la pou m konn sa w vin fè si se ranje yo vin ranje w pou mwen. Non, èske kòmsi lè w vin bote a, lè l kanpe devan w, li pa nan yon sans kòmsi pou l te di w non, pou l te mande w eskiz, bagay sa? Non, non, nan machin nan li ye. Nan machin nan li ye. Li te nan parking nan, epi li pase l vin devan m nan. M pa konnen si se pou l ka fè m wè l la, m pa konnen pou ki rezon l fè l. Poukisa w chwazi pran desizyon sa a, abandone kay ou? Ebyen, m bay moun yo chans. Ou bay yon chans. Men kòman sa te ye, paske. Lè w byen gade, si m pa t bay chans sa, m te ka mouri, paske pa mari m di l depi anvan sa, l te gentan gen sa nan tèt li pou l te gen Wildiana bò kote l. Mwen ba li l kounye a pou l ka mete l bò kote l. Ok. Men, mwen menm se yon moun kòmsi ki gen yon fanmi ki viv isi an Repiblik Dominikèn tou. Apati de, apa de tout bagay, tout showbiz k ap fèt sou entènèt, e n ap vann bèl ti gason, vann bèl bagay, men fanmi an gon jan l jere. On est ok, se tèl moun, tèl moun k ap travay, oubyen nou tou de ap travay, lè nou travay, men kòman nou jere sa, men kijan nou jere pitit nou, kòman nou jere kay nou. Kòman sa te ye pou ou? Èske se pa mari w ki t ap travay, ki t ap jere tout bagay pou ou nòmal? Wi, mari m ki fè tout bagay. Men kounye a, pran desizyon kite kay la, kòman sa pral ye pou ou lè m konnen w nan yon peyi, yon peyi etranje, se pa peyi pa w? Ebyen kounye a m sou kont fanmi m, paske m gen bon fanmi, fanmi m reponn pou fè tout bagay pou mwen. Aktyèlman la, m fèk peye yon apatman, se fanmi m ki voye kòb pou m peye apatman, pou m rete avèk timoun yo. Ok, apa de ou, pa gen lòt fanmi w ki viv isit tou? Non, mwen pa gen lòt fanmi isit. Si gen, m pa konnen. Ok, kounye a la ou pral viv poukont ou avèk timoun yo? Wi, m pral viv poukò m avèk timoun yo. Bon, m p ap fin di m pa gen fanmi paske mwen gen yon zanmi ki sipòte m anpil, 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 anpil. Pandan m nan pwoblèm sa yo, se li ki te pran mwen, fè tout bagay, ede timoun yo pou nan moman pandan m gen pwoblèm nan, ki se Esther Taylor. Ok. E, kòman w konprann sa? M te wè yon pòs Widiana fè, li di, se kòmsi se yon byen li t ap fè ki vin tounen yon mal. Paske se te yon bòz li te planifye avèk ou, mari w, e m ap di w sa avèk tout franchiz, mwen menm, m eseye konprann. E m kapab di a 50, 60 pousan, m kwè nan sa l di a. Paske, pa bliye, ou menm avèk mari w, nou se de moun kòmsi ki nan sinema. Men ki potko kòmsi jwenn viziblite a nan nivo nou bezwen l lan. Widiana li menm, pandan l genyen l lan, li eksplike ke nou te planifye yon bòz pou nou t al fè ansanm pou nou ka benefisye yon viziblite pa rapò avèk li menm tou, pa rapò de li menm. Kòman w eksplike sa? Bon, se pa vre, e manti l bay. Nou te ka fè l vrèman, men sa se pa bòz. Pa t janm gon dyalòg ki te fèt nan sans sa? Non, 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 pa gen sa. Byen ke m tande yo di m, Widiana se yon moun, li menm, li mete mesaj sou telefòn li, li fè trikaj, atestan ke li ka montre se ou ki ekri l, epi se pa vre, li p ap ka fè sa pou mwen. Non, m pa kwè Widiana rive nan nivo sa, paske. Li p ap ka fè sa pou mwen. M pa kwè li rive nan nivo sa. Non, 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 paske li di konsa ke li gen anpil prèv. Ou konprann? Si gen pou prèv, se. Widiana pa genyen. Paske tout lè l ap ofri m, l ap chofe, li te plis sou fè l a twa ke mari m te sou sa. Paske l ap ekri m detanzantan, l ap di m, kisa w ap fè, antre non, vin jwenn mwen, mwen di non, m p ap antre. Si mari m bezwen yon bagay konsa, w ap wè m gon mesaj la ki di konsa ke, byen ke m te, jou a m te nan pwoblèm avè l, nou pa pale. M di, genlè se paske m pa pale avè l ki fè l al pwopoze w sa, l pa vin pwopoze m sa. M byen kwè si l te bezwen fè l a twa, li t ap vin di m sa, si m vle fè l, m ap fè l. Ou konprann? Men m santi sa on ti jan, e pa on ti jan non, m santi sa oze anpil. E ann di on moun ki vini, li desann lakay ou, ou lakay ou gon fwaye nòmal, epi pou l pwopoze on bagay konsa. Se sa anpil fanatik tou ap poze tèt yo kesyon, èske se pa nou menm? Paske li menm nan vèsyon pa l la, l eksplike se ou ki te fè l pwopozisyon an. Non, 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 se pa vre. E menm, bon m di w on bagay. Menm lè se ta mari m ki ta pwopoze Wildiana sa, li byen fèt di l sa. Poukisa? Paske Wildiana se yon moun li pa konn fwaye, li pa konn fanmi. Li antre nan yon fwaye, lè l ap mache nan kay la se kòmsi te toutouni. Jan l mache nan kay la, m pa mache nan kay la konsa. Mwen menm lè m ap mache nan kay la kòmsi, e kòmsi se yon sè levanjil k ap mache. Li menm se kilòt li mete, lè m di w kilòt la, pantalon l, tout fant bounda l deyò, tete l, tout vant li, ou konnen l konnen l pi anfòm pase mwen menm, mwen pa gen mouda jwè m nan men m gen stil. Li menm li panse li menm bounda l avèk kò l ka pran nenpòt gason, e sa fè l mache bay tout bòbòt li nan tout lemond antye. Bon, m panse sa yo tout se de bagay kòmsi pou te gentan reflechi avè yo depi menm anvan Widiana te vin lakay ou. Paske, yo, gon seri de bagay ki pa vrèman fasil. Mwen menm, m jere sa. Lakay mwen, m ka resevwa nenpòt moun, moun nan mèt te mache toutouni. M gen madanm mwen, madanm mwen konn ki tip de moun m ye. M jere sa yon fason, men pa tout gason k ap ka reziste avèk sa. Èske ou pa santi w koupab? M pa koupab. E pa sèl Widiana k pase lakay mwen. M gon pakèt bon moun. Esther Taylor sa pase lakay mwen, l fè konbyen tan avè m lakay mwen ap byen viv pou jiskaske l ale. Nou konn gen ti pwoblèm pa nou. E l pi anfòm pase Widiana se yon fòm tenten l gen la devan zanmi m nan. Mari m pa t janm abòde l ansanm avèk li. Ou konprann? Kòman fè se li menm li poze kesyon sa? Men non, e nan entèvyou m te reyalize avèk mari w la avèk tout Widiana, misye te esplike, Widiana s on moun l ap swiv lontan, li te gen rèv pou l travay avè l. Li te gen rèv pou l gen Widiana bò kote l pou y ap travay ansanm. Se konsa l eksplike l. Li menm eksplike se ou menm ki t ap ba l konsèy pou l te wè kòman l t ka rale mennen vini Widiana. Sa vle di, m panse se pa yon moun li fèk konnen, si l gen yon santiman pou li, se pa yon moun li fèk gen yon santiman. Sa ka rive ou te gen nenpòt 20, 30 zanmi ki te pase deja. Li pa t gen santiman pou yo. Epi, santiman vini tou natirèl pou Widiana. Bon, si l te gen santiman, li pa t janm montre m sa. Epi se mwen menm ki chèche kontak Wildiana. Li pa t janm gen kontak li. Ok. Bon, e si kounye a, mari w la, Widiana, yo ta deside, m pa konnen, yo lwe yon machin, y ale kote w ye a, yo ranmase tout bagay yo met nan machin nan, yo di bon, se yon bòz yo t ap fè pou tout bagay ok. Kisa w fè? M t ap resi pran bòz la pou tout bon. Ou pa t ap aksepte?